Mexique mwen prale. Kiyès m pral Mexique la? Mwen menm. M te wè plen rad sou li. Men yon pil rad ki te nan chanm ou gentan pran tout pou ale ou di konsa e rad wap ranje ou serye? Ou pa konnen sa gen twòp rad, m pran anpil. Bon mezanmi, bon menm jwenn ou epi wap plede ankò. Mwen menm ki pral Mexique la. Bagay yo pa tèlman mal pou mwen. Sa vle di se sa yo renmen, men depi yo vini, se vini vin pwofite m, sa m genyen, m ap ede yo. Depi yo fin jwenn sa yo jwenn nan, yo bezwen an epi yo tou ale lese m. Kounye a la mwen m pa wè sa pou m fè, fò m chanje vi m, fò m gen yon moun madanm, se poutèt sa m rele w la. Si m anvi pran sa w ap di twò ta, jan m anvi pran gou bouch ou, dat ou pa bon m. Enben ok, pa gen danje. Li pa twò ta, li pa twò ta. Enben pa gen danje. Ou pa mouri la? Li pa lòt. Deja pou nou gen byen, ou konn sa. Kounya, men sa pou fè. W ap jis mete w tankou yon moun ki pa genyen. W ap soti lari a, w ap mete w yon ti jan tankou yon pòv. Ou pa konprann? Enben cheri, nou pa ka pran sa lejè non. Si nou pa fè pi vit ke posib, nou pa elimine misye, misye ap tchwe youn nan nou menm wi. Li t ap vrèman bon paske m tèlman pè. Kisa? Ou menm ki tout moun sa? Wè m gen zen nan men. Bon, Bagay yo pral mache. Kijan n ap fè sa menm? Pitit. Mete m sou kou a. Fò n ale. Fò n ale. Fò n ale wi. M ka mwen. Fò n ale. Èske w ap toujou ale a? Nou prale wi. Ok. Nou prale. Nou prale. Non m pa prale. Salut. Bonsoir. Bonsoir bèl ti moun. M pa wè silvouplè, avanse m tou silvouplè. Eskize m paske m pa konn non pa m se Alexis. M konnen sa pa koze w e ou pa dwe etone de sa. Èske ou pa konnen mari w pa nan isit? Men non. Mari w pa nan isit, apèn ou soti kote l la la, ou pa konnen tout moun mwen se zanmi. Se malgre m kite l ap range la, Kisa? Pou l ale l ap sove paske l konnen w pa la. Ou serye? Kisa? M pral vole. Pa mete m nan zen. Mexique mwen prale, Panama map pase, Chili mwen soti, Mexique mwen prale, Etazini tèt dwat, woy pèsonn pa ka bloke m Etazini tèt dwat, pèsonn pa ka bloke m Etazini tèt dwat, pèsonn pa ka bloke m, non, nan wout la pa gen kouran, m pa pran sa non. Etazini tèt, oh m manke bliye bwòs dan m, mezanmi, ann ale, ann ale. Mexique m prale cheri. Zipe non menm, lè a prèske rive sou mwen. M prale, m prale, m prale, m prale, m prale, m prale, m prale. Ey, talè, talè mesye, sa m tande la? Sa m tande la? Sa w pa bon sou kabann nan, sa w pa bon. E ranje m ap ranje anndan la. Sa m tande la? Kòman sa? Sa m tande Mexique mwen prale. Kiyès m pral Mexique la? Mwen menm. Oh m pa ta pral avè w bebe. Non. Wè jan kay la lèd. Bon se yon moun ki sot dim sa la kounya bon zanmi w sot dim konsa se valiz ou wap ranje lakay lan. Moun nan fè tripotay. An ou tann mwen pati kounya wap ranje valiz pou sove sou mwen. M ta pral avè w, m ta pral avè w, m tap di w ann ale. Non m pa prale. Wè jan kabann nan non, wè jan kabann nan pa bon. Bon men valiz ou wap ranje wap di Mexique ou prale. Men yon pil rad ki te nan chanm ou gentan pran tout pou ale ou di konsa e rad wap ranje ou serye. Ou pa konnen sa gen twòp rad m pran anpil. Bon mezanmi, bon menm jwenn ou epi wap plede ankò. Mwen menm ki pral Mexique la. Si misye ta fèm jwenn fanm sa mesye, jan m renmen fanm sa, li ta fèm byen anpil wi menn. On fanm map dòmi, map reve fi a menn. Fi a nan sans mwen, fi a nan gou mwen menn. Oh Bondye, fè misye desann anba li ta jwenn fi a, li ta pote yon repons ban mwen non. Kè m ta soulaje. Jan m renmen fi sa mesye. Bon, kòm m voye l ranpli yon misyon pou mwen, map espere tann li ta pote yon bon nouvèl pou mwen. Men bebe fò n ale. Non bebe. Non bebe. Fò n ale. Non. Fò n ale. Fò n ale. Fò n ale wi. M ka mwen. Fò n ale. Èske w ap toujou ale a? Non, nou prale wi. Ok. Nou prale. Nou prale. Non, m pa pral ankò. M pa pral ankò. Oh, oh. Mèsi. Ou pa vòlè ladann? Non, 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 madanm, m pa vòlè ladann. Ou si ou pa pran ladann? Non, m pa vòlè ladann, madanm. M pa konsa. M pa konsa. Ou konprann? E pa ou m sot wè do teni? Wi, se mwen menm. Ou konnen a se yon moun ki sot ban m mayo, yon patnè ki rele Dickenson ki ban m mayo a, ki bagay, wi. Dickenson, Dickenson. Ki Dickenson? Ki Dickenson w ap pale a? Dickenson, m pa konnen Dickenson. Dickenson, Dickenson, li gon ti vwati ble. Genlè sa, paske li menm moun a kòb li ye. Moun a kòb. Ok. Dickenson. Mwen, pandan w vin sou sa, mwen gen yon misyon pou ou. Konn sa w ap di l pou mwen? Di l konsa. Dickenson? Wi. Di l konsa, mwen renmen l anpil. Ou menm ou renmen l? Wi. Ou renmen Dickenson, wi? Ou pa tande sa m di w la? Wi, m tande kounye a la. Wi, Ebyen. Ki moun pou m di ki di l renmen l lan? Di l Sabine. Sabine renmen Dickenson. Sabine. Enben ok, pa gen pwoblèm. Lè m fin di sa, ki kote l ap wè w? Li konn kay mwen, depi w di l sa. Enben, pa gen pwoblèm non pou m di sa. Ok. Ou konprann? Ok. Ou di m Dickenson. Ok, m ap bere bouch ou pou kafe a fè w pwòp. M pa yon moun ki bay kòb mwen pou granmesi non. Enben ok. Misye, jan m fèt sa. Dickenson, Dickenson! Ou konn sa k fèt la kounye a? Sa k pase? Dickenson. Misyon m nan akonpli. Fanm nan. M wè m rive. Ou konnen m se yon bon jènjan lontan. Pase lakay mwen yo konnen m. M fè fanm nan pou ou. Ok. Ou mèt al kay fanm nan, ou tou bon. M tou bon. Ale kay fanm nan kounye a m tou bon. Kounye a ou di m wi? Kounye a ou tou bon. An m mèt ale kounye a la. Ale kounye a ou tou bon. Ale. M ap chache w. Dickenson, se mwen menm tou wi. Tout bagay ok kounye a cheri? Aha, madanm ou pou ou. Ou si sa? Ya, fè sa w vle. Enben yon ti prèv non. Poukisa w rele m la a, Sabine? Atawa, mwen rele w la, rezon, mwen panse m t ap gentan kòmsi fè sa m panse m te ka fè ansanm avèk ti nèg lan. Sa pa mache, se pa konsa m te vle l. M wè twòp tan pase, Atawa. Sa w ap rakonte m nan la pa enpòtan pou mwen. Se konsa m te di w aji? M te kwè m te di w konsa se ti nèg la k pou rive sou ou. Kisa w fè la a? M fè tout sa w te di m fè yo, men sa pa mache. Ou enève m wi Sabine. Ebyen ou fenk tonbe nan erè. Men Atawa, la se pa mwen menm, si tout fwa tout sa w te di m fè yo m arive fè yo, la ou ka lese m viv. Mwen te di w se ti nèg la k pou rive sou ou, w al voye nouvèl di. Sèl sa m ka di w Sabine, ki se dènye chans pou ou, w ap achte yon pòm, w ap fè l kado. Men piga w manje nan pòm nan non. Si tout fwa w arive manje nan pòm nan, w ap pase, oke? Ebyen oke. Oke Atawa. Fò m rele bebe a wi. Jodi a p ap pase pou m pa fè sa m bezwen fè avè l lan. Kyèt! Kiyès sa k ap rele m la? Oh! Bebe m nan k ap rele m wi. Alo bebe. Alo bebe de moi. Kòman w ye? M anfòm. E pou ou? M anfòm wi cheri. M ta pral pase kote w la. Ou konnen ti patnè m t ap pale w, m te wè nan lari m t ap pale w de li a. M se yon valiz m pral pase ba li la, paske ou konnen m bezwen tire misye nan lari a. Wi, patnè a, li t ap vrèman bon wi. E paske gwo jèn gason sa l pa ka ap dòmi nan lari mezanmi. Li t ap vrèman enpòtan. Ou konn bagay yo, ou konnen fò n fè zèv. M pa ka kite misye nan lari a, fè tout tan nan lari a. Paske men valiz la nan do m la, se bò kote misye m pral la, m ka remèt li valiz la. Waw m pa ka tann non pandan se tan nap pale la nan telefòn la m pa wè kilè pou m wè ou vin lakay mwen paske m kanpe devan baryè lakay mwen an la. Enben ok pa gen pwoblèm non, m pral pase bal valiz la epi m ka vin kote w. Ou serye? Ou pase vre? Oh dakò map tann ou. Kite yon bèl ti beze pou ou. Ok. Ti gason, gade kenbe sa a pou mwen. Epi fèmen bouch ou, piga w di okenn moun m te ba w kenbe yon bagay pou mwen. Ou vini? Ki pral sa ye? M ap vini kounya wi. Kote w ale? Ah, kounya m ap vini. Merde! M chache kay fanm nan mesye. M te ka bay remèt li mezanmi. M pap ka ouvè nan valiz yo non. Ayy! Mesye! Gad gwosè mouda madanm mwen mesye. Oh! Tèt chaje mesye. M pral refize banm kraze l. Kòm m wè li di li gon randevou avè m la. M ta swete kraze a pral banm. Hey baby! Kòman sa w ye cheri? M pa panse si w ap parèt rapid konsa. Ah ou konnen m te di w m te tou nan zòn nan la. M tou rive. Kòman w fè w kanpe ak granmoun konsa? Ou konnen, ou manke m. Ou se sa? Ah! M pa santi m ka kanpe la ankò non paske ou konnen m te prepare. Ou te prepare sipriz pou mwen? Kèk bagay pou ou. Bon, se pa sipriz non paske m te gentan avèti w. Lè w rive wa wè. Oh cheri! Apa w etone? Sa w ko wè? Gen bèl bagay toujou. Non, piga m sa m panse a se sa. Ou konnen. Ou konnen m ap mouri pou ou. Oh cheri, pandan m ap di w sa la, m pa kwè m ap ka antre non, paske ou konnen m kite patnè a pi wo a la. Sa w di konsa bebe? Pou bèl bagay sa m prepare lakay mwen pou ou. Non, cheri ou konnen se pa fòt mwen, ou konnen m te deja gen randevou avè l m kite misye anlè a, m pa ka kite l ret kanpe la. Menm yon ti manje ou pa ka al fè avè m tou, mwen gentan deja prepare bagay yo, pa fè sa. Ah cheri, nou gen kont la. Fò m di w, patnè a pi gen enpòtans pase m? Non cheri, ou konnen li pa gen enpòtans pase w, ou konnen pa ka gen moun ki ka gen enpòtans pase w. Ebyen, poukisa se kote l oblije prale? Non, m p ap rete non, m p ap rete, m p ap mize, m ap tounen pase sipriz ou prepare pou mwen, ou konnen fò m vin ba w sipriz la. Ou serye? M serye cheri, ou konnen. Bon m di w, an palan de patnè sa, m te gen pou m te di w sa wi. Ou pale avè m. Pandansetan w ap pale de li konsa, ou ka panse se yon bon moun li ye. Misye se yon, m kapab di w, yon, kòman yo di sa nan zòn bò lakay mwen, yo di sa, yo rele sa malfektè. Yon ti nwa? Wi! Li mete l kòmsi, li mete l kòmsi se yon moun ki pa genyen, l ap dòmi nan lari, kòmsi pou l ka fè moun mal. Gen yon pwovèb ki di w byen pre pa lakay. Ebyen anpil fwa ou konn wè delivrans lan devan je w men ou pa ka touche l. Gade kote Sabine vin trèt jenòm nan kounya la. Paske l tande ti patnè a pwal retire jenòm nan nan lari a, li te oblije al pran yon boutèy Florida ansanm avèk yon mouchwa ble pou l te pote bay ti patnè a jis pou l te ka fè kwè misye se yon ougan, se yon malfektè, yon moun k ap rale kòb moun. Ebyen se sa l ap esplike Dickenson la. Li di Dickenson misye pran 700 dola pou li deja nan bagay sa, pa tolere misye. Ebyen se yonn nan bagay ki koz Dickenson pwal pete kòkè, li pwal oblije tounen la pou l al pran valiz li te gen nan men ti patnè a, pou l al pran tout sa l te genyen yo. Kounye a gade kòman Sabine menm ap ri, l ap trip. Paske Sabine di kòb sa yo se li k pou ki benefisye yo. Li p ap kite ti egare sa kite nan lari a vin benefisye kòb sa yo. E se menm misye tou ki enpeche l manje patnè a paske l te gentan fin fè preparasyon pou misye. Jezi! Kòd la pral kase paske depi jan m wè misye vini la a, genlè l ap resi ale avè m vre mesye. M ap resi sot atè a. Yo, ban m valiz la. Ou gentan vini? Ban m valiz la monchè. M te kenbe l patwon. Tout bagay fèt wi patwon. E vre? Enhen. Kyèt bebe, e m pap ba w manti cheri, pou jan m santi m ye la, epi se le moman ou rele m. M konnen ou renmen ti mouvman an, konprann? Ou konnen kisa m ap pale. Finalman m met twal pase l. Jodi a la m pa sou bagay konsa non cheri. Rele m rele w la yon konsèy m bezwen nan men w. Si w renmen yon konsèy m ap ba ou l. Konsèy m kapab ba w, etan done ke ou konnen stil ou, fason w ye, elegans ou ap atire nenpòt moun. Li sifi ke moun nan wè. Li pap pa rive sou ou. Kounye a ou gen grenn bagay pou fè kounye a. Li pa lòt. Deja pou nou gen byen, ou konn sa. Kounye a, men sa pou fè. W ap jis mete w tankou yon moun ki pa genyen. W ap soti lari a, w ap mete w yon ti jan tankou yon pòv. Ou pa konprann? Epi w ap nèk soti lari a, epi tankou yon stil de moun k ap mande. Ou pa konprann? E bagay sa kote w jwenn li? An sa? Wi. An sa bagay kòm ou konnen lè m ap dòmi la konnen m toujou mete fè kòm zoye. Ou ka ban mwen? Non, m di w sa wi patwon sa m fè zoye ou konprann. A monchè ban mwen monchè ban mwen bagay la monchè. Non. A monchè ban mwen bagay la monchè. Li pa ban mwen monchè. Li pa anyen non. Ala bagay mare papa. Eh kote w jwenn bagay sa menm? Kèt. E patwon son moun ki banm kenbe l pou li. Ou si son moun ki baw kenbe l? Wi patwon. Son moun e pa pou anyen non, m pa konn fè anyen non. Son moun ki banm kenbe l pou li la. Talè a la li di m kenbe pou li, l al achte yon bagay devan. Men kòm ou wè ou te gentan vini, se sa k fè m te chita la. Kounye a mwen menm, pandan n ap prale m te di m ap tou kite l la pou moun nan. Li te wè kote m te chita lè l pase la, la tou pran l. Ou konnen m fè w konfyans? Wi patwon, wi patwon. M ta swete pridan avè l. Wi patwon, pa gen pwoblèm patwon. Li pa pou yon moun li ye. Non m sezi wi menn. M ap tou kite l la pou li patwon. Enben, m ap tou ale a patwon. Enben ban m di w non. Nou p ap ka ale jodi a non. Tcheke m demen nan sèvi a la pi ba. Tande. Se vre patwon. E ou te gentan fin di m w ap rete m nan lari a jodi a. Non men ou mèt tcheke m demen nan sèvi a la pi ba. Nan kilè patwon? Nan zòn 5 è ou mèt tcheke m epi m ap jere, m ap jere tout bagay. Enben ok patwon. Pi a pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mèt tcheke. E ou pa bon, m lage yon bagay m pase m di anpil patwon. M pa gentan soti avan anyen la non. Ou pa fwèt mwen. Demen m a jere tout bagay. Ou konnen lè m wè m, m p ap pa jere. Enben ok, pa gen pwoblèm patwon. Enben ok, pridan bagay sa papa. Wi, m ap pridan avè l. Enben ok. Sa w di m nan l bon vre wi. Paske si m raple m m ap chonje jou w t ap pale avè m, se paske ou te konnen m te gen byen, epi ou te konnen m te atirans mwen te atire w ki fè w te rive sou mwen. Ah, cheri, sa w di la? Nou pa vle reveye le chat qui dort, cheri. An palan de sa, m p ap ba w manti. Si w te ka jere m yon ti kòb wi, gade. Non sèlman m kapab di w m vin la w fè m fè kòve, e lè m fini gade yon bèl konsèy m ba w. Sa w panse? Hein? Ah, pou moman an la baz, m pa gen anyen ki enterese m la. Konsèy la w ban mwen an e li m pral pran. Ah bon, antouka, m pa jwenn kòb la cheri. M gitan la deja. Ou ka jere m, toujou jere m ti bagay la, ti bagay la, ti bagay la cheri, ou ka toujou ban m frape a cheri. Ah, m pa sou sa la cheri, m pa sou sa la. Demen si Dye ve, vin tcheke m. Paske wè sa w sot di m nan la, se sou li m ye la. Se sa k nan tèt mwen la, fòk mwen regle l avan. Kè m kontan kounye a kè m pa kontan. Ou mèt tcheke m demen si Dye ve, m ap regle tout bagay. W ap kite bagay k ap pete anba kè m nan la, cheri, w ap kite m al avè l vre? Ou gen kè w ap kite m al avè l? Bon m kwè w gen madanm. Ah! Kounye a la m ap pale m de madanm. Ah! Lè misye pran pòz li, m wè misye mete kò l nan lari a, mwen m panse se yon pwoblèm misye gen, epi se kòb moun misye ap rale menn. Tèt chaje mesye. Bon vakabon sal la menm, malfektè sal wi menn. Bondye fè m pat pran misye met lakay la menn. Oh! Tou m ap bay ti mesye de istwa sa mesye. Oh! M manke pran nan zip. Tèt chaje mesye. Epi l pran yon pri sal wi menn. Epi swa eta misye menn. Bon malfektè sal la wi menn. Paske si l te plis bon, e pa m t ap tcheke la. Si m te bon, si afè m te regle. Bon, de tout fason, lè w jwenn moun nan, fò w mete m okouran, kanmenm m panse l ap advèsè m. Ebyen ok, baz, pa gen pwoblèm, m ap fè w konnen tout bagay. Chanje tout bagay, cheri. Dakò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Bon, kounye a la, kòm li deja ta, m ta pral sòti, m p ap sòti ankò non. M ap regle sa demen si Dye ve. Bon, m rele Sabine. Pou m ka pale a Sabine de dosye l ban mwen an paske m panse a sa wi, m pral rele l. Di m non Angeline, poukisa ou rele m la? Se yon konsèy m bezwen nan men w, paske m sot rele yon moun, te gen yon moun ki te pale avè m tou dènyeman, sa moun nan di m nan, fòk m pataje l avè w pou m konnen si l bon e pou w ban m opinyon pa w pou m konn sa m ap fè. E ki jan de konsèy menm Angeline? Paske pa di m se de bagay nèg sa yo pale m toujou paske m te pale yon bagay ansanm avèk ou, ou pa janm regle l. Wi sè m, se de bagay sa menm m rele pou m pale avè w. Paske menm bagay la sè m. Ankò, paske ou konnen fò m bezwen yon moun nan vi m, m pa ka rete konsa. Fè m sot rele yon moun la ki ban m yon pawòl la, sa moun nan di m nan, Li rete m mal, moun nan pa pale avè m byen menm. Ou konn sa moun nan di m? Moun nan di m konsa, se paske m toujou, m toujou bèl, m toujou fre. Lè m nan lari, m toujou zizi, sa vle di gen moun, gen gason nan lari a ki sou, ki bezwen byen materyèl, ki pa bezwen fi vre. Nenpòt gason ki parèt sou mwen, sa vle di depi yo wè m nan lari, se bote m. Jan m abiye, ou konnen, bagay yo pa tèlman mal pou mwen. Sa vle di se sa yo renmen men depi yo vini, se vini vin pwofite m, sa m genyen m ap ede yo. Depi yo fin jwenn sa yo jwenn nan, yo bezwen an epi yo tou ale sè m. Kounye a la mwen m pa wè sa pou m fè, fò m chanje vi m, fò m gen yon moun madanm, se poutèt sa m rele w la. Mwen menm plezi m ap pran la pitit. Ou wè kote sa m t ap mennen w nan? Gade, w ap jwenn tout sa w gen bezwen. W ap tèlman santi w ap ou nan ou nan yon wayòm. Kòmsi se kòmsi kote w ap kote w menm malgre w ap viv sou tè a la kòmsi se pa sou tè a w ap viv. Kote sa, w ap jwenn tout sa w gen bezwen. W ap alèz, w ap gen lajan. Gade, w ap fè sa w vle a tèt ou pitit. Asepte kote pa m nan non. Ou te di m sa deja madanm, men m pè, se pè m pè wi, sa vle di. Kòman w pè an? Si w, si ke ou zanmi m, ou rele m vin bò kote w la se ke se yon konsèy ou bezwen nan men m, pa vre? Wi. Men si m ba w yon konsèy, ou dwe pran l. Hein? Si tout fwa ou pa pran l, m pa wè poukisa w oblije rele m, ou rakonte m, ou gentan konnen se konsèy sa m ta pral ba ou. Se paske m vle byen pou ou. Men pliske w pa asepte m, m ap oblije ale. Men lè w gen jan de bagay sa yo pou di m, pa rele m pou di m yo ankò. Antouka, ou te konn kijan m te ye. Ou pa wè m? Ou genlè pa wè. M alèz. Ou wè kòman m ap viv. Hein? Lè w deside a, w a rele m. Men m konnen w ap asepte kanmenm. Sa manzè ap di m la? Bon manzè di m pou m ale nan menm sa l ap fè. Pawòl la domine m wi paske manzè vle pou m antre nan domèn li ye a. M pa ka antre nan domèn li ye a paske m wè chak nèg manzè genyen, nèg yo mouri. E manzè gen yon pakèt byen, gen machin, gen lajan. Piga se, piga se nan dyab manzè ye non. Gade nan dyab manzè bezwen mennen m. A m pa pral nan dyab la. M pral panse bagay yo yon lòt jan, m pito rete jan m ye a, lè m ka gen, m ap gen, lè m ka gen mari, m ap gen mari, m p ap antre nan dosye manzè a. Manzè fache avè m la, l fache, l vle m antre, bon m p ap antre non. Si manzè vle ret zanmi m, l ap ret zanmi m, si l pa vle rete zanmi m, Diana toujou pale nan defann paske m p ap antre nan dosye manzè. gon panse wi. Gon panse k vin nan tèt mwen la, m pral eseye pou m wè si m pap bon. Konn yon eleman deyò a t konn toujou chita ap mande. M pral eseye rive sou misye wi, pou m wè si m pap jwenn chans mwen a misye. Ou konn sa m pral fè la bon. Bèl madam, sa w ap di konsa? Paske m wè w pa sanble a yon moun k ap mande non. Oh, nan lari a m ye, m gen nenpòt ti jou nan lari a ap mande dòmi nan lari wi. Adje. Mwen menm menm tou, m gen sou 4 a 5 mwa la tou m ap mande paske m pa gen kay, m pa gen. Bon pakèt mesye la t sot wè m la pitit yo kenbe m la pou yo fè sa de mwen. Si pye m pa bon yo kenbe m wi, sot tonbe m frape nan pye la, pye a pa bon menm non. Sa vle di lè w pa gen, kòmsi w pa gen fanmi tou kote pou ale? M gen fanmi, m gen fanmi, sa vle di fanmi yo va ede m, fanmi yo va ede m bon. Lari m ye m ap dòmi nan lari wi. Kyèt! Ah! M pa ka fè anyen paske menm mwen menm tou m pa gen, m grangou la tou m pa gen manje, bagay sa yo, ou konprann? Se pwoblèm lan sa la kounye a tou wi. Enben, sa m ap fè? E m pral, depi maten sèl yon ti kòb, yon ti bagay kòmsi k ka achte pen sèlman m fè, m ap oblije ba ou l. Ou konprann? Paske menm m t ap kite l m fè plis, m te ka bay, menm lè m grangou m ap oblije ba l, ou konnen fo ye. Ou pa ka, yon jou fanmi w ka vin chèche w nan lari a, epi se ou menm ki chèche yon kote pou mete m. Ou konprann? M te gen yon 1000 preske nan men m la. Wè, men li se sèl li. Yon moun ki pase ki ban mwen. Kyèt mesye. Misye sanble yon bon moun li ye wi mesye. Gade la l wè m la m di l grangou m di l sa touche l sa fè l mal. Sèl 1000 pèso l genyen. Li menm ankò l leve l al achte pou mwen. Mwen ap jwenn chans pa m nan wi jodi. Antouka, m genlè ap bon wi. Pou fè yon moun k ap mande mesye, li gen bon kè konsa, li pa pè m anyen, l ap mande, l ap ban mwen. Misye gen bon kè wi. Antouka, m ap swiv misye. Gon dèle on mwa devan m la, m ap swiv misye dèle de on mwa. M ap fè on mwa nan lari avè l la. Fonksyone avè l nan lari a la. Kote l fè m ap fè dèyè l. M ap swiv li pou m wè si se moun pa m nan sa paske se Bondye, Bondye pa t ka kite m konsa, Bondye te ban m on moun konsa, m ap swiv li la m wè l sanble se moun pa m nan sa wi. Paske si l asepte pou l ap mande nan lari a, li gen sèl 1000 pèso, li ban mwen li, lè fini m di l al achte pou mwen, l al achte. M ap swiv li pou m wè aprè sa, m gen yon sipriz pou li. Jesus! Kèt. Sa m wè la? Sa m wè a, m pa kwè. Fanm m renmen anpil la, pou m wè l pa ta kouto pou l pike m? En en, bagay sa pa senp. Ou kwè sa m wè a se sa? Bagay sa pa senp menm non. Move sin wi. Bagay m pa ka pran alejè menm non. On fanm m renmen konsa, mesye. Oh, chérie, kòman w pase? Kòman w ye? Kòman w ye, bebe? Ah, m anfòm, bebe. Ah, baz. Apa w gentan vini? Ah, m pa konnen. Nou devèn. Sa k pase, ou pa jwenn sa w t al achte a? Ah, moun yo pa, m pa konnen si moun yo gen dwa gen, yo pa vle vann mwen. Sa vle di yo gade w sou aparans. Wi, yo toujou ap mande la, paske m konn vin mande yo. Yo pa panse w pa gen kòb pou peye. Enben se sa menm, m al m di yo èske yo gen pen. Depi lè m gen, yo gen, m pa gen non, m pa gen sa w ap vin achte a, yo repouse m. Enben, ou p ap dekouraje non. M ap ba ou kòb la kounye a ou menm, lè w rive kote w prale a, wa achte l. Non. M ap ret konsa, m ap kenbe kòb la toujou. M ap ret konsa paske M deja avè w la, m nan lari avè w la, m pa gen kote m ale. Sa vle di, paske nou, paske ou konnen l ap fè ta, mwen menm se anba yon vye bagay machin moun yo gen la, se ladan m pral antre. Ebyen nou pral la ansanm, nou pral dòmi la ansanm, paske m pa gen lòt kote. M pa gen kote m ale non. M pa gen kote m ale, la nou pral dòmi ansanm. Kote w prale a, nou pral ansanm. Non, madanm, m pa vle non, paske. Ou pa ka, men ok, gon lòt kamyonèt la kòmsi ou ka. Non, kote w ye a, la m ap dòmi avè w. La n ap ye ansanm, an nou nan lari a ansanm. Ebyen, kòm li gentan pral fè ta, kòmsi m pa vle chita la ankò, ou konnen li fè frèt, ou konnen anndan machin nan bagay. Ebyen, ou di w ap prale? Wi, nou pral ansanm. Madam. Ann ale non, ann ale. M pè madanm, m pè. Ou pa bon, ou pa pè m, bon sèl kòb ou genyen, ou pa gen lòt ou ban mwen li pou pè m. Ou fè m pou dòmi menm kote avè m? Ou pa bezwen pè m, ann ale. M pa bezwen pè? Non, ou pa bezwen pè. Ebyen ok, ann ale. Ou pa ka mache la? M pa ka mache, pye a pa bon. Moun yo tap touye m wi. Bon cheri, poukisa a chak fwa, bon poukisa ou kanpe lwen m konsa? Di m non, son bagay m ap imajine, kòman fè, kòman fè se antanke fi, se mwen menm ki toujou ap fè w ti sipriz? Bon, ou konnen. Ou konnen fanm, fanm renmen fè gason sipriz. E sa pa yon pwoblèm. Se madanm mwen ki fè m yon sipriz. Èske sa se yon pwoblèm pou fè sa? De l te ye wi. Mwen manje yonn, mwen kite yonn pou ou. Se vre cheri? Wi, avèk yon anpil love. Chaje. Mwen ba ou l. Bon m di w tou non cheri. Poukisa ou pa envite m lakay ou? Poukisa m pa envite w lakay mwen? Wi cheri. Men se ou menm ki refize m. Bon ou konnen pafwa cheri, m gen ti difikilte sou wout mwen. E ou konnen m te esplike w bagay jennonm nan tou, jennonm ki te nan lari a. Ou sonje bagay sa tou cheri? M te yon ti jan fache paske mwen m envite w lakay mwen pou w al koute yon moun nan lari k ap ki nan lari pa menm gen kote pou l dòmi menm, ou pase randevou atè w al kote l, sa pa kote m byen menm. Non cheri, ou se madanm mwen, m konprann. Men ou konnen m te gentan pran yon angajman. Ou konn tout sa m renmen ou renmen tou. M te gentan pran yon angajman tou. Ou fache pou sa menm? Bon, kounye a m avè w, m padone w pou sa. Ou padone m? Men m anvi al konn kay la, m anvi al nan kay la cheri. Pòt la ouvri byen laj pou ou se vre, men pou le moman la, m pap ka mennen w lakay mwen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ou pap fèm sa non, wap manje l wi, se manje m te pote pou ou pap fèm sa, ou pap mete l nan valiz la ok, pa fèm sa ok. Manzè genlè fou mesye. Kounya kalite rèv sa m sot fè la, m wèl parèt a kouto sou mwen. Kounya manzè vle m manje pòm sa menn. Manzè fou anpil wi. Monchè menm si m te damou m pap manje pòm sa. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Manje, manje bebe. Non, m gentan satisfè de pòm nan ok, manje. M santi m kontan. Malere a soti l kite m la pou kò m. Kounye a la, l al brase lari a pot ban mwen la. Pa janm wè l vini, pa janm vini mesye. Ah, gen bon moun sou tè a. Ala pou dat mwen lè m ap mache m pa janm jwenn yon moun sansib pou mwen. Mèsi wi Jezi pou moun sa w voye pou mwen an. Men m ap sove toujou. M poko demontre l kiyès m ye non. M ap demontre l jan ke m ye a la, pou sa m gen m pa gen anyen, m pa posede anyen, m poko ap ba l verite a non, m gen sipriz pou li wi. M ap tann li la, antouka m wè sa l ap pote pou mwen. Ay, m grangou, m pa manje. Ay! Bebe! Sa ki la, bebe? Ooh! M bliye! Mwen kite yon pra sou dife yon kou. Mezanmi! Kèt! An tout sa ki sa fè mwen la? Ou wè lò damou sa? Pitit, pou al fè chabon. Pa pwoblèm cheri. M ale, m ap rele w ok bebe? Non cheri, yo vòlè telefòn mwen an, se yon lòt telefòn m ap oblije achte. Ok, ok, dakò. Enben ok. Ah ah! Gade, gade kòman l ap manje pòm nan. M fout reyisi l. Gade yon manti m ba li, li kwè m. Fwa sa a, m fout pran l. M te kwè l pa t ka mouri. E sa l ap manje la? Se pa yon pwazon? M fout pran l. Lache pòm dous mesye. N ap lache pòm nan m bay fanm nan. M bay fanm nan pòm nan mesye. Ala kalite rèv sa m sot fè la. Kounya li pou li menm li panse, m deja sou dout deja. Kounya pou li menm li panse sa l te pote a m t ap manje l. Makaka. Oh Jezi, pa kite okenn malè rive. Shit. Moun nan la avèm menn, la avèm. E kounye a la mwen ap chache l la m pa wè l. Poukwa se nèg yo Shit. Li pa gen kote pou l ale. Se mwen ki, se mwen sèl ki bay pou ti dam nan menn. E m fin abitye avè l wi. Ouff, fin abitye avè l e m vle fè tout sa m genyen nèt pou m ka fè l ere. Epi lè l ka jwenn yon moun pou l fè, pou l pran kal pou l bay, li bay. Ayy, kèt kote m konnen m pral chèche l la. Ou sa sansib pou mwen. M gentan ap kriye la wi. Sansib pou mwen anpil wi, m pat panse sa non. Anpil, anpil, anpil wi. Oh! M te la a, epi bon matant mwen pase la a, mwen di li pral avè m lakay li. Matant ou? Ehe, kounye a m di a. Ah, men moun yo resi bon. Wi. Bondye, mèsi Bondye, nou priye anpil wi. Kounye a m di, m pa ka kite w wè m tounen vin chache w. Ann ale non. Ou pa grangou, ou te k avè m konnen la, ou pa manje paske w pa wè m. Wi, m pral lakay la avè w. Li pa aksepte m. Non, l ap dakò. Ou pa bezwen pè. Tankou pou nou ret dòmi nèt oubyen? Wi, rete dòmi la nèt, nou p ap nan lari ankò apati de jodi a, nou p ap nan lari. Pa vre moun. Wi. Pa di w Bondye te gen pou l te retire nou nan lari a, ou pa t kwè sa? Mezanmi Jezi, wè, wè Bondye fè m pa t konn fè mal wi. Wi. Wè. A yo di nan lavi sa w fè se l ou wè, si w te fè mal avè m la. Ou kwè se vre? Paske gon moun ki te ban m yon fo espwa konsa. Non, ann ale, nou pral ansanm, ann ale, m p ap kite w nan lari a. Apati de jodi a, nou sòti nan lari, ann ale. Pou al manje, pou al benyen, chanje rad, ann ale. Ou serye? Wi, ann ale, pa pè, pa bezwen pè, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ebyen, apati de jodi a, tout bagay yo chanje. Kòm m wè ou pa ban m manti, ou vle viv alèz avè m, mwen menm tou m ap viv alèz avè w, m p ap fè w sekrè nan anyen, m ap ba w verite. M pa t ap mande vre nan lari a vre. A ou fè blag. Bon nou te Sa vle di, m te wè w, m te wè w, wi sa ka rive m fè tout tan sa avè w. M t ap swiv ou paske m te gen sipriz pou ou. Paske a chak moman m wè w, m renmen w anpil. M vle fè vi m avè w. E m wè ou se moun pa m nan mwen avè w nou ka viv. Se sa k fè m te oblije al fè sa m ka fè a jis pou m te ka jwenn ou. Se sa menm, nou te la n ap viv nan machin nan, dòmi nan machin nan. M p ap ba w manti. Ou wè kay sa ou wè a la m mennen w la la? Se kay pa m. Tout sa w wè m gen yo la, se pou mwen yo ye. Se pa pou matant mwen yo ye. Se sipriz sa m te gen. Ou pa kwè m? M pral montre w. Men mwen cheri. Ou wè mwen? Sa vle di, m wè w m renmen w lontan m ap swiv ou sou katye a. M te oblije mete m jan m mete m nan, pou m te ka genyen w. Ou wè ki jan de moun m ye? Ou wè mwen? Sa vle di m renmen w anpil. Ou wè la a, ou se moun pa m nan. Kèt! Kalite bèl ti foto sa yo m fè la, m pa ka pa jwenn yon nèg menm! Oh my God! Kounya lespri m poze, m pran gwosè m, m fini a bagay sa. Fò m jwenn yon nèg. Wè m pral lage yo sou Facebook la la. Oh oh! Nèg pral tèlman ekri m, anfen. Nèg sa te tèlman ban m pwoblèm pou m pa ka tiye l, m pa ka tiye l. M ap kouri sou yon mwa la, m pa janm tande l. M rele sou telefòn mwen pa jwenn li. Ah! Ata w ap pran sa. Nou pran salopri a. Mwen lib! Mwen lib, je suis libre! Oh my God! Gad kòman m kontan! M pral byen pase. Lespri m poze. M trè kalm, m pa gen okenn bagay chay sou tèt mwen ankò. Mezanmi. Ou pa mouri la? Mwen Dickenson. Vini chéri. Sa Pa touche m chéri, pa touche m. M pa mouri. Monchè kote w jwenn bagay sa m mouri. Bon m la avan m mouri. Pa pè cheri, men e Dickenson ki la wi. Mwen menm wi ki la. Ou pa wè? Mwen wè, mwen wè. E kote w te ye depi tann dat sa m pa janm pran nouvèl ou, m pa janm tande w, m rele w sou telefòn m pa ka jwenn ou. M la cheri. Ou konnen m te di w telefòn mwen pèdi tou. Telefòn mwen pèdi se yon lòt m t ap achte. M te di w sa. Se moun pa m nan w ye, m pral viv avè w, paske se sa fè lontan m t ap chache w, m pa t ka jwenn ou. Si m pa t mete m nan fason jan m mete m nan la, ou pa t ap janm asèpte m. Pou te dòmi menm kote avè m, fè sakrifis pou mwen. Wè la ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Oh, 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 oh. Se sipriz sa m te gen pou ou. Gad yon sezisman, mesye. Bèl sipriz m te gen pou ou. An sa, e pa vre, genlè nan rèv. Ou pa nan rèv, je klè w ye la, menm devan w la. Je klè. Oh! Sa vle di. Avanse bon, se mari, se mari m kounye a, talè, avanse, avanse sou mwen. Ou pa te malere vre? Non. Angeline. M pa malere vre. Sa vle di m te mete m konsa, jan m, si m te parèt konsa, ou pa t ap asèpte m vin chita bò kote w, pale avè w, dòmi menm kote avè w. Gade ou retire rad yo lè vin pi bèl wi. Wi. Se mwen sa. E sipriz sa m te ye pou ou m te retire w nan lari a. M vin wè. Ou te fè m pa t konn fè mal avan wi. M vin wè se moun pa m nan w ye. M oblije pran w retire w nan lari a, fè tout sa k posib pou ou. Men gon ti bagay m tande w gon pawòl bouch ou chape m pa genlè e pa sa w t ap di non. Sa l ye la? Tankou lè w di se moun mwen an, se moun sa w bezwen. Wi, se moun pa m nan sa, se yon moun konsa m t ap chache nan lavi m. M p ap ka, m p ap ka avè w paske ou se zanmi m, m gen anpil respè pou ou. Telefòn ou pèdi, men poukisa w oblije fè tout tan sa w pa chèche wè ki kote m ye, Ti Kenson? Pou m byen di w cheri, vòlè te antre lakay mwen, yo kase kay mwen, yo pran tout bagay mwen nèt. M pa ka fè anyen ankò. Sa w di konsa? Jan w tande a manmi. Vòlè antre lakay mwen, yo pran tout afè m nèt. Yo lage m a zewo. Se sa fè w vin pa ka wè m. Ou pap chita? Chita manmi. Sezi. Ah. Ou anfòm? Non cheri, m pa anfòm. Ou sonje depi avanyè, lè m te kwaze avè w la. Depi lè sa, se yon pakèt move rèv m ap fè. M menm fè aksidan. M pa ka konprann mwen menm non cheri. Ban m di w, ou pa bezwen di m anyen plis ankò. Ou sonje ti eleman ou. Ti eleman m te wè nan lari a? Wi. E misye ale kay bòkò pou l pran tout byen ou genyen wi. Ou kwè sa cheri? Oh! Depi m di w yon bagay, se yon bagay m konnen. M pa di w ti eleman pa yon bon moun. Se li k ap pèsekite w. Misye tèlman fè anpil sakrifis pou l reyisi w. Sakrifis tou cheri? Bon nou menm panse se, nou gentan konn se li k tiye w. Nou panse w mouri. Tout moun panse w mouri. Oh! Wi, si w pa fè yon fason pou efase li, l ap efase w paske misye deside pou. Misye ap fè l vre wi. Paske se yon moun. Si m te jwenn yon ti dlo m t ap bwè paske m tèlman sezi, Dickenson. Ou fè m sezi tou cheri pase yon moun prè pou mete nan lari epi l mache kay ougan pou l fè m mal. Wi, nou panse se li menm ki fin avè w paske nou, bon mwen menm m vin arive m pè l. Anplis ankò, m pa gen kòb. Kòman m pral fè okipe w Sana? Ou pa bezwen pè cheri. M ap la avè w, m ap rann ou sèvis. Non, pa gen bagay konsa. Kòm ou di se kay ou, m ap rann ou sèvis men m pa gen kesyon rann sèvis. M pa sanble avè w. Non, pa fè sa, pa gen moun ki pa sanble. Tout moun sanble. Wè la m pral fè w bo ti gason. M pral mennen w nan estidyo, m pral fè cheve w, m pral mennen w fè shopping. M pral fè w bèl, m pral fè w fre. E vre? Wi. Bon, e sa se yon gwo angajman mwen menm m ap pran paske si w di w ap fè sa, paske m se yon nèg ki te gentan bay deja. E bon, m pa di m pi bon pase tout gason yo non. Men, tankou si w te fè sa pou mwen. Sa w panse si tout fwa m la avè w m ap rann ou sèvis? Non, pa pa rann sèvis sa. Aprè ou ka. M pa bezwen moun pou rann mwen. Si m te bezwen, si m te bezwen moun pou rann mwen sèvis, m t ap pran nenpòt moun nan lari an pou m peye paske m gen mwayen pou sa, m gen posibilite pou sa, m te ka jwenn nenpòt moun peye rann mwen sèvis fè tout sa w di yo. M bezwen yon mari, m bezwen yon moun pou m viv. Sa vle di wè la, deja kounye la ou se mari m, n ap viv ansanm, m ap fè w alèz. M pral achte rad pou ou, m pral mennen w fè cheve w, m pral achte bagay pou ou, m fè w fre, menm machin m pral achte ba ou, nou p ap vire a pye. Rezon ki fè m pè l, pitit, l ale nan lakou an, l al tann yon batri pou mwen. Oh! Batri tou cheri. Sa poko anyen. E chans pa mwen, se paske granmoun yo gentan retire batri a pou mwen. Aprè sa la m te manke pèdi w la wi. Mwen devan fanm mwen, mwen pa nan kaka a pyèsonn non. Enben cheri, nou pa ka pran sa lejè non. Si nou pa fè pi vit ke posib, nou pa elimine misye, misye ap tchwe youn nan nou menm wi. Li t ap vrèman bon paske m tèlman pè. Non cheri, nou pa ka pran bagay la lejè. Oh, nèg la al tann batri pou ou. E nèg al kay bòkò w pran pou l detwi m. Pandan m wè w la la m tèlman santi m gon fòs. Anfen. M tèlman kontan. Nou pa ka pran sa lejè menm manmi. Bon, paske mwen menm, kè m te brize deja paske m pa dakò lè moun nan. Non, pa bezwen pè sa. Pa bezwen pè sa. M plis renmen lè moun nan renmen m pou kantite olye ke l renmen m pou kalite. Non. Kòman? Paske lè moun nan renmen w pou kantite, moun nan konnen w vo tout bagay, li p ap fè lòt bagay sou ou, ou konprann? Non. Men lè moun nan renmen w pou kalite, li jis gon bagay ki enterese l nan kò w epi li atire de li epi konsa l tande di renmen w pou bagay li gen nan kè w, ou konprann? But si w renmen m pou kantite, m pa gen pwoblèm, m gen dwa avè w, m gentan konnen ak move tan an, jan nou sot fè a move tan an avè m, bon tan avè m. E ou pap twonpe m, ou pap fè lòt bagay sou mwen, mwen menm m ap avè w tou. Ou konprann? Wi. Enben, kòm ou di sa, m pa gen pwoblèm, ou di m la se kay ou. Wi, se kay mwen, mèt mete w alèz. Kounye a l pa kay mwen non, se kay nou. Kounye a ou pral leve la, ou pral benyen, pou chanje w, epi demen si Dye vle, m pral mennen w fè shopping, m pral mennen w fè cheve w. Sa ki shopping nan? M pral mennen w achte rad. Ah, shopping? Enben tout moun gon jan yo di l wi. Gen youn ki te di m acha, gen youn ki te di m acha. Wi, tout se menm bagay. M pral mennen w fè shopping. Isi nan peyi blan yo di shopping. Men gade avan pou m mennen m nan shopping nan. E al avè m yon kote pou m, paske m bezwen konn ekri, m konn li. Ou ka fè sa pou mwen? Tout bagay sa w ap regle cheri, ou pa bezwen pè. M pral voye w lekòl. Enben ok, pa gen pwoblèm non, mèsi. Ann leve, pou al benyen. Dakò, mèsi. Pou ka chanje w. Ok, mèsi. Ou konnen, fò m pale avè w. M gentan chita, m mete tout fanmi m okouran de sa. Ou konnen nou, m damou jan bagay yo ye la. M deside m pa ka viv pou kont mwen. Paske m pa, nan laj m ye la tou, fò m gon moun nan vi m. Paske jan bagay yo ye, tout fanmi m gentan okouran. M pa konnen pou ou menm, kisa w panse paske nou gon bon ti tan depi nou ansanm, paske nou pa ka pran bagay yo alejè la menm ankò. Bebe, tout sa w vle m vle l. E vre cheri? Ou di m agoch, agoch, ou di m adwat, adwat. Ok? Ou fè kè m kontan manmi. M tèlman kontan. M panse, m panse. Ou fè m kontan bebe. M panse w mouri, m kontan. M kontan ou reviv avè m ankò, m kontan. Bon m di w non, bon m di w non, m gon bagay m pral regle la wi. E vre? M gon bagay m pral regle la. M ap tounen, m ap tounen talè men e pa yon pil tan m ap fè. Men m gon bagay m pral regle la, m ap fè yon ti tann mwen, m ap vini. Oh cheri, aswè a m gon sipriz pou ou wi. Aswè a lakay ou m ap dòmi. Se vre bebe? M byen, ok, m ap tann ou. Ou kontan? An ap tou al ansanm la. Enben, pa gen pwoblèm cheri. Bon m di avè w m ap dòmi wi. E sa m t ap tann byen lontan. Dakò. Kòman m pa tiye l? Jan m konnen m lib la, mezanmi oh! Kòman m pral, kòman m pral fè avèk Atawa sa, Bondye, ki tèlman dwòl. Shit! Ti Kenson pa mouri. Kòman m fè rate kou sa men? Ok. Kòm li di konsa li pral dòmi lakay mwen aswè a. E sa li di m la? M pa konn si m byen tande. Kite m al pran. Kite m al prepare m pou li. Non, sa k ap fèt menm Evens? Poze cheri. Bon. Gen, depi w tcheke m la, gen bagay la. Pitit m vin kote w la, m ap vin dirèk paske m gon bagay m pral regle la, m ap vin dirèk ansanm avèk ou. Pa cho cheri, pale, pale cho, mwen e cho m fè l. Son moun m bezwen pou elimine pou mwen. Tout sa m fè pou m pran misye m pa ka pran l. Men, m sispèk misye pa senp. Men, m konnen w pa jwe a zam ou. Cheri, son moun ou bezwen elimine, ou pase tout chemen kochi sa bay. Bon, ou konn se travay mwen sa m fè. W ap nèke ban m foto l, adrès li, kote l destine, epi yon fwa l ye, cheri. Genyen menm. Ebyen, se pou sa m vin kote w la menm. Se paske m konnen w ka ban m sa nan de ti mamit. Ok cheri, ou mèt trankil, tèt frèt. N ap fin pale. M mèt voye ba yo ban m an atandan. Se yon moun ki fon derespektan la, m pral klase l. Trankil, tèt frèt cheri, m ap voye w anlè. Ou serye, Evens? Ah, cheri, tèt frèt. Ok, m ap jere tout bagay. Ebyen ok cheri, m pral voye tout adrès yo pou ou, bagay nèt, foto, tout bagay. Dakò babe. Epi tout bagay fèt cheri. Gade yon fwa l ye. Dakò cheri. Epi avè m repo, repo l ye cheri. Pa an cho. Respè. Ye. Avè mwen grandi, mwen pa te janm panse sa t ap rive m yon jou. Avè mwen grandi, mwen pa te janm panse sa t ap rive m yon jou. Mwen konn soti avè l, konn al lekòl avè l, konn bay ti blag avè l, yeah. Malgre mwen renmen l, m pa ka di l sa. Renmen, renmen, renmen l, m pa ka di l sa. Ou mennen m la. M oblije ap mande a mirak sa k pase. M wè jodi a ou mennen m la. Yon sipriz pou mwen, bebe, pa lapè. Pi gwo sipriz, an menm tan kè m pa kontan. Fò ta wè sa nan vizaj mwen paske w wè m vrèman tris. Oh, epi m pa wè sa non, sa k pase menm? Pou jan m tris la ou pa wè sa nan vizaj mwen? Bon, m estime ke w yon ti jan tris men m pa wè l se yon bagay ki tèlman grav pase sa pou di m pou ta vin ban m yon sipriz la. Non. Pale avè m cheri. Pou jan m kwè nan ou, pou jan m renmen w, bagay sa vrèman fè m mal. E ou konnen mwen m se yon fanm ki trè jalouz, sa fè m mal anpil anpil. Sa w vle di sa la cheri? Ou vle di m fè w fè jalou oubyen? Wi, wi, paske m ap aprann yon bagay, yon moun ki di m konsa ou ansanm avèk Angeline. M konn de sa w ap pale a cheri. M pa kwè se pi bon zanmi m ou ta chwazi ansanm avè l. Sa vrèman pote m. Sa vrèman domine m. E m ap tann verite a nan bouch ou wi, fè rapid. Bon, cheri, bon m di w, pandan w ap di sa, pandan w nonmen non Angeline, pa vre? Se yon moun ki jis te ban m fè yon bagay pou li, ki pa gen okenn relasyon menm avè l de pli non. Ou konnen mwen menm m fè travay, moun toujou ap rele m nan telefòn ke m pa menm konnen, ba yo konn wè lè m avè w. Epi m tonbe, gen Angeline nan mande kèk enfòmasyon de mwen, yo di l m konn fè tèl bagay. Epi m pa wè kisa ki gen nan sa de pli cheri. Sof ke m pa konnen. Se sa mwen avè w la wi. Ou mèt fin fè bagay la diskite. E moun ki di m sa pap bay manti. Li pap banm manti, li pa abitye banm manti. Ou wap fè l vre, m konnen w. Wap fè l. Anpi wap diskite w pa fè l. Talè cheri, sou ki kritè w baze pou di sa w ap di a la? Angeline pa ka bon zanmi m pou w ta chwazi Angeline pou fi? Ki prèv ou genyen? Wi m gen prèv. Paske mwen jiska mentnan w ap kraze kò w. Wi m gen prèv. Ou konnen m se yon fi trè jalouz. Gen bagay pou pa fè m, gen bagay m pap pran nan men w. Ok cheri, ou gen prèv? Wi m gen prèv. Ou ka fè m wè prèv la? Ki moun ki di w sa? Sabine ki di m sa. Sabine? Wi Sabine ki di m sa. Wi, wi, wi. Wi. Sa w gen la? Wi, sa fè dlo m nan dlo a fè estomac m. Oh, tèlman fè move san bagay. Move san, e pa anyen non, move san. Men poze w mon cheri, poze w, poze w, poze w. M santi m nan nòmal men kounya. Yeah, sa m di w. E ou ki koz wi, e ou ki koz. Vire tounen w gon jalouzi w ap fè m fè, ou gon move san w ap fè m fè. Mwen menm. M pa ka wè devan m non fò ou mèt leve la wi. Leve ou gon bagay ou ta pral regle, pa vre? Ou pa gon bagay ou ta pral regle? Kounye a la. Deplase devan m nan al fè sa w ta pral fè a. E ou koz. Se sipriz la sa? Deplase, twòp pale anpil, m pa ka pale anpil. Ok manman, m ap deplase, men sof ke afè moun ap di w la cheri, mwen menm m pa konn bagay sa. W ap fè l vre, m konnen w ka fè l. Deplase devan m nan. M ale. Wi ou mèt ale, m pa ka wè w la ankò. Ok, kounye a mari m ale, m pral rele mennaj mwen. Paske m bezwen m pa ka ret chita la konsa, paske si l vini, l ap byen fè m ri. Ti distraksyon, ban m rele l pou m wè kote l ye pou l ka rive kote m. Alo cheri, kòman w ye bby? M anfòm e ou menm kòman w ye? M sou palkè a wi, kote nou konn rankontre a, sa w panse si w ta rive kote m? M vrèman anvi wè w la. W ap vini? An, ou wè m ou te tou, an ou te tou sou palkè a? Rive kote m, rive kote m cheri. Jan m anvi wè sa, m ap tann ou. Ok! Pral byen pase la. Kòman w ye cheri, kòman w te pase nwit ou? M te pase nwit mwen trè byen wi, e pou ou kòman sa te ye menm? M anfòm, gade li, dat m pa wè w. Monchè nou Se gwo gason w ap fè. Bon, pa tèlman non, pa tèlman. Trè joli wi. Pa tèlman non. Kontan wè w Mèsi anpil. Ni mwen tou wi, m te vrè kontan anvi wè w tou wi mwen menm. Jan m te anvi wè w sa w vin la menm bon pa bon m ki mirak. Ah, li gentan twò ta. Gentan twò ta. Li gentan twò ta. Non, li pa twò ta. Jan m anvi bwè sa w ap di twò ta, jan m anvi pran gou bouch ou. Dat ou pa bo m. Enben ok, pa gen danje. Li pa twò ta, li pa twò ta. Enben pa gen danje. Ou pa mouri la? Piga ou goumen non. Sa nou gen la, bon. Pa goumen, sa nou, piga nou goumen, sa ap fè la menm mezanmi? Sa gen la menm? Lage m papa, lage m frè, lage m. Sa k pase misye la? Lage m freo. Lage m freo. Lage m menn, lage m papa, sa k pase w la menn? Lage m freo, lage m. Poze, poze. Talè. Sa gen la menn? Talè. E pa fè bri. Kòman? E pa m te ba w fè bri. Sa k pase misye la? W ap bat mwen. W ap bat mwen. Ban m di w talè, ou pa t konnen madanm mwen? Lage m papa, lage m papa. Talè, ban m pale avè w. Pale menm. Ou pa wont jounen jodi a la, se ou menm pwòp patnè m k ap file madanm mwen? Ou pa wont menm? Mwen menm k ap file madanm ou? Wi, ou pa wont? Non, mwen, e pale m ap pale ansanm avè madanm ou la menn. E pale m ap pale ansanm avè. Se paske e pandan m la menn li di m vin soufle yon ti pay nan je l menn ki fè. Soufle yon ti pay? Vwala menn. Yon ti pay ou t ap soufle nan je l? Jisteman menn. Yo rizye anpil menn. Yo, antanke patnè m ou rizye menn. Wè. Kòman? Se ke m pa kraze tout figi w la. Tande ke nou patnè, zanmi m, fò n ap pase, n ap rete. Men, apati de jodi a, fò m pa patnè m ankò tande zanmi m. E pou rezon sa k fè m pa kraze tout figi w tande baz. Ebyen mwen tou wi patnè m. Epi gade ou mèt ale. Sa fè m pa kase dan w tou papa, e paske pa gen moun nan pou separe. M prale pou mwen. M pa t janm sezi. M pa t konnen misye te gen pou l disparèt non. Kilè l gentan rive sou mwen la? M pa wè lè l ap parèt la non. Si m te wè li t ap vini, m ta gentan tire kò m. Mezanmi. M ap kraze avè w tande. M ap kwaze avè w, bò. M ap fini ak tout figi w. Mwen menm tou, frè. E ou menm, m ap pran w, papa, m ap pran w. Mezanmi, jan m sezi. Ou ap kouri la. Bon granmoun w ap kouri devan granmoun. M ba l ou. M ba l ou. M ba l ou. M ba l ou. E poukisa w bezwen frape? Talè, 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 talè. Talè, m ba l ou, m ba l ou, avanse. Ban m di ti bagay. Poze w. Talè, lè w t ap fè diskisyon avè m nan la talè a, se yon pretèks ou t ap pran pou te rele nonm ou vin jwenn ou la. Mwen m kenbe m w ap bagay. Pale avè m, pale avè m. Se pa kòmsi pale avè m. Pale avè m, di m sa w t ap fè a nèg sa la, w t ap bo a nèg la. Manman pa bon, pale avè m. Ou t ap Pale avè m, pale avè m m ap tande w. Ou wè tande m avè w gon bagay m pa t janm di w. Ou wè mwen menm kote m sòti, dyab bò papa m te reklame m. Dyab nan bitasyon papa m, lè w tande m sou pakè sa yo konsa se la pou l pase vizite m. E pa anyen m t ap fè avè eleman. Sa w te wè e pa t sa e pa anyen m t ap fè ansanm avè l. Vye dyab sa depi w wè m sou pakè kote k pa gen anpil moun se pou l pase wè m, se pou l pase vizite m. S on lwa wi cheri. Dyab bò papa w ki rann ou bouzen. S on lwa wi. Wi cheri, pa fache, s on lwa k fè m sa vre. S on lwa, lwa bò papa m. E pa etone. Lwa sa, lwa sa, ou de, lwa sa fè yon move chwa pou ou. Ah cheri, pa di sa, pa di sa. Bon, ann kite, ann kite diskisyon sa. Sa k pase? Nou gen lontan nou pa frape. Oh, ti konnen konnen, wè m fon ti souri. Wi, sa k pase? Fon ti souri, tou m konnen w renmen sa. Non, talè cheri, depi w di m nou gen lontan. I gon pòz, m fèk dekouvri m konnen w renmen ti pòs la. Oh. Aswè a nou pral byen pase. Se li m pral vwè aswè a. Cheri, m pa ba w manti, w ap fè kè m kontan la, men pa paske w di m sa non, men ou konnen ou se yon fanm mwen renmen, ou kòm ou di m ou pa t ap fè anyen, se yon lwa. Enben cheri, men sa nou pral fè. W tèlman renmen pòz sa. Nou pral travay pou lwa sa sot nan tèt ou. Ok cheri, nou kite sa. M pral travay pou mwen kòm m ta ka, m renmen madanm mwen, m ta renmen gen madanm mwen back. Ok bebe? Sa k pase menm cheri? Aswè w ap byen jere m? N ap byen pase. Pòz sa w ap tèlman renmen. Ay malè nèt. W ap byen pase. E m konnen w renmen sa. Ah cheri, pa gen pwoblèm cheri. Dakò cheri. Enben. Ou padone m? Non, ok cheri, m di w sa deja. Dakò, se yon lwa k fè m sa. Enben, nou prale? Ou mèt trankil cheri, ou mèt, enben nou pral, non cheri, m pako ka ale non paske ou konnen jan m te vini an m vle tounen konsa. M a prale m a vin chèche w. M a prale m a vin chèche w. Kote fè la? Oh oh! Gade jan m sezi oh! Ok, m sou men m. Ah, ti syans jwèt. Kounye a m ap raple m, wi, Sabine te ban m yon bag. Li te di m konsa, si m an danje, m ap ba w bag la 3 fwa m met ajenou. M pral eseye pou m wè si sa ap mache. Paske fò m demontre Evens m pa pè l. 2 towo kontre, si sa mache, bon kounye a nou pral konbat. Woy, mezanmi, ah, sa m fè la? M pa ka bay nèg la do menn. Kèt menn. Si e pa gwo lwa m yo la mesye. Ah, kisa m ap di la mesye? Ki afè kaka lwa m ap resite, m ap di la menn? Ah, oh, oh. Si e pa bon Bondye m nan la mesye, oh, misye t ap rache tout dan nan bouch mwen wi menn. Ah, ki on fanm menn m ap drive tout kote, tout vire tounen menn, m ap drive fanm nan menn. Misye vini la, misye ap detewonp mwen la. M ta pral byen tache a manzè la wi menn. M ta pral byen pran lang ansanm avèk manzè la wi menn. Ah. Woy! Papa Bondye! Piga ou ba. Gad ale. Yo kapon epi yo nan fanm mwen. Ap pran l. Met poze. Kòman w ye sista? Ah pitit, m tèlman byen la, m kontan. Sa k pase? Oh! Pitit pou m pa kontan? E foto m voye ba ou an? Ki foto? Oh! Ou pa ka pa nan di l pou w pa verifye telefòn ou. E ou pa gen WhatsApp? Poukisa w gen WhatsApp? Kisa ou voye foto? Hey, te mwen verifye, kè m cho pa ka tann. Gade l. Kisa? Ou menm ki tout moun sa? Wè m gen zen nan men pitit. Bon, bagay yo pral mache. Kijan n ap fè sa menm? Pitit. Mete m sou kou a. Epi, se paske m vle w pou sou kou a menm wi ki fè m voye foto yo ba ou an. Pitit, sa w fè, sa m vle pou w fè. Ou konnen m kapab. Mete m sou kou a, te m manje. Foto yo se kòm yon prèv li ye pou mwen. Ou pral kay misye, pitit. W ap moutre l, ou pa bezwen pè, moutre l foto yo. Epi, konvenk li pou l kapab ansanm avèk mwen. Ba l gwo presyon. Se sa, pa moutre l foto kote nou, kote nou, kote Renèt mouri an non. Non, m p ap janm moutre l. Bon, m pa gen foto kote l mouri a vre. Se may la konsa, monchè. Ou pa t menm bezwen di m sa. M pa menm bezwen di w kòman pou parèt sou misye pou konvenk li, ok? Ou konn tout sa w kapab fè. Tout bagay nan men w baz. Oh, cheri, m ap tann ou, kè m cho. Ou konnen m ka jere sa. Oh, oh, nèg la ap nan pla menm, pitit. Deja nan oh. Ok, pa gen tan a pèdi non pitit, al regle sa m ba w regle a. E pa manti non, ou konnen pandan fè a cho e lè w bat li. Ok, ok, ok. Se touswit la ale m prale kote l. Ok, ban m yon ti cho non, pandan w prale a. Nan sa m te moutre w yo. Wi, wi. Ya. Men l fout tounen gwo lougawou kounya. Si m pa leve pye m li lougawou pase m. Wi, antre moun nan. Oh! Bonswa wi. Bonswa, kòman w ye? Ou mèt chita wi. Sa w genyen? Kot Renèt? E Eskize m wi. Talè. Bella, sa k pase, sa k ap pase konsa? Kot Renèt? Renèt pa la? Li deplase wi. Bon. Depi maten wi, li deplase m pa gen kontwòl li non. E sa w gen w sezi konsa? M konnen. M wè w twò sispèk, sispèk. M pa konn. Ou konnen m te dwe tounen, m pa t panse se ou, se nou menm. Ou konprann? Bon. Sa k ap pase konsa menm? An Renèt sòti e sak fè w pran kay la pou ou jodi a? Sak pase menm? Bon janm wè w ap byen pase la? Pou bagay mwen k fèt anndan ti tèt kay sa, pou lòbèy ki fèt anndan ti tèt kay sa? Renèt di bagay yo? Non, gen bagay pou nou pa fè. Renèt di bagay yo? Moun nan mete w nan kay ou, w ap viv nan kay madanm ou pou gon lòt fi w vin sou kabann li ankò? Hein? Hein? Ou pa de kisa w ap pale madam. Non, gen bagay pou pa fè. M gen prèv de sa m ap pale a, gen bagay ou pa fè. E Renèt gentan konnen sa k pase a. Sa k pase la? Pa gen anyen k fèt non. Pa gen anyen k fèt? Ou ap diskite toujou, pa gen anyen k fèt. Pa gen anyen k fèt la non madam. M gen prèv sa k pase a wi. Evens. Sa k genyen? M wè w sezi. Sa k pase? M wè w sezi men. Men, fason w kenbe do m nan m pa ka pa sezi Evens. Poukisa? Sa k fè sa? Sa k pase menm? Ouf. Sa k pase pa lòt non. E Jidou m tande m pran nouvèl k ap twonpe m la. Wè la, depi m jwenn, bon ou konn kiyès m ye, depi m jwenn li m ap fè l yon fwa. M ap tou fè tèt li. Depi m jwenn manzè m ap tou fè tèt li yon fwa. Sa w ap di konsa? E dèyè manzè m vin la. Yo wè m kwaze w la m wè w ap vire la epi m di kèt m wè se ou epi m vin frape do w la. A monchè, pa koute kòlè w pou w ap aji nenpòt fason. Fè l yon fwa. Depi m di w, yon fwa m ap fè. Sa w ap di la? Kounye a, pou kite jalou ap pote w ale konsa, Manzè blèm, manzè blèm monchè. A non, m pa asepte. M pa asepte sa non. Paske fòk ou reflechi avan w aji. Kote w sot la ou menm? M wè w t ap vire la. Pitit, Sa k pase? Yon bagay m ap jere la, pitit, m ta renmen w pran dosye a pou mwen. Ki dosye li la? An palan de dosye m te ba w regle pou mwen, de bagay Dickinson nan. M mèt vag dosye sa. Epi tou. Bon, m deja sou kou. Non, ou pran twòp tan tou wi. M ap mete w sou, non, sou menm kòb la, m ap mete w fè yon lòt, ok? W ap peye m premye a, menm si m pa fè l. Men moso, e moso, e transfè moso kòb la ou te fè m voye pou ou. Non, ou mande m kanpe l, w ap ban m kòb mwen konplè, m pral fè yon dezyèm pou yon fwa. Non, m vag premye a, kounye a la ou pral kontinye dezyèm nan pou mwen, m pa enterese. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, mete sa atè. Pale cho, pale cho. Yeah. Ok. Yeah. Sa w fè pou mwen? Yeah. W ap fè tout mwayen posib pou w kidnape Renette pou mwen. Non, e si tout fwa m ta fè w efase l pito, m fè w tiye l? Tiye a t ap pi bon wi. Sa w panse? Kèt menm, sa w panse menm nou ta pran Renette, nou mete l yon kote annatandan menm. olye de elimine baz. Sa w panse baz? Mwen plis anvi Tia pito. Tia plis nan sans mwen wi. Sa w panse Renèt merite mouri baz? Chè, se ou menm ki wè l pa merite mouri, men pou mwen menm mwen wè l merite mouri. Pou ki rezon Renèt merite mouri la baz? Pale avè m. Pou ki rezon? Ou vle m di w? Wi. Kòm se big patnè m ou ye, m ap di w. Yeah. M di w ti patnè a, ou konnen ti patnè ou wè nan lari tout tan. Se nèg mwen, se yon dil n ap jere ansanm. Li jis mete l fason sa pou l nan lari a. Men jan w wè m toujou mete m byen bèl konsa, se li k ap okipe m, se li k swen m, mete m nan fason sa. Li se k ba w tout bagay? Oh oh! Li fè m wè. Epi Renèt pran l? Li fè m wè l pran ti nèg la, l mete l anndan kay li. Sa w di m la? L ap swen l, sa vle di, m pa konn se te foli plizyè nèg li gen, m pa konnen. Èske w wè m pa merite pou m tiye l? Ah, manzè merite pou kidnape l vre baz. M ap fè l yon fwa. Se pa kidnape non mwen menm. Non manzè bouzin vre baz. Si w di m manzè ka pran nèg ou k ap okipe w, nèg ou k achte tout bagay nan kay mete w, fè tout bagay pou ou, manzè konnen epi l pran nèg ou. Li pran l. Non manzè, m ap jere sa. Ou mèt poze. M ap jere sa. Men se yon lè pandan nou ansanm, epi kounye a la m fè l fè konesans ansanm avèk eleman, ou pa konprann? Epi poutan depi lè a l gen je pou ti gason an m pa janm konnen. Ou pa t janm konn sa. M te retire l kòm bon zanmi pou sa l pa t janm. Bon, wè la, ou fin pale avè m. Mwen menm m p ap ka rete la, m gon bagay m pral jere, m ap tou fè l yon fwa, epi m ap tou ale, epi m ap jere tout bagay. Ou konn ki nèg m ye. Ou serye? M ale, m ap jere tout bagay. Ok, dosye a Ou konnen, ah, bon, ou konnen tout bagay, cheri. Poze w, cheri, bon, ou konnen. M ap jere tout bagay. Yon fwa. Ok, cheri. Mezanmi, gad kòman m ap gen kè kontan jodi a. Renette, ou pèdi. L ap esplike m nèg la dous. O wi, nèg la kon se bon matchat l ap ba li. Ah, l ap fè m. Renette, ou pèdi, pitit. E nèg pa gen nèg sa yo ankò. W ap chache nèg sa yo sou latè, ou pa jwenn yo non. Pou yon nèg gen tout andirans sa, pou l di m pou nèg la fè inèdtan sou li. Tout andirans sa. M regrèt sa pou li. M te di l esplike m. Pa gen nèg sa yo ankò. E mwen k pou genyen l. Li p ap ka jere bra sa. Pou yon nèg gen tout bra sa, li di m lè nèg sa bande, se pa tout bwa. Hein? Li esplike m li pou m pa ta reyisi l. Atann, m li pou li. Yo, yo men, e finalman papa, m te byen bezwen w frè. Monchè, m gon bagay pou jere pou mwen wi, dò. Ane la non. Yo, m gon misyon pou m ap ba w bòs. Granmoun fou. Misyon li ye, bagay kòb men. Yeah, gen lajan. Pandansetan m ap di w sa, m pwofite prezante eskiz mwen devan w pou sa ki te pase dènyèman pou fanm baz. Paske m vin remake pi gwo erè m te fè. Non pa gen pwoblèm, non pa gen pwoblèm. Ok frè, m byen kontan men pou sa ki te pase a wi. Ou padone. Non pa nou. Men la a moman la m bezwen prezans ou frè. M bezwen w jere yon bagay pou mwen la. Sa m bezwen pou jere pou mwen an, met granmoun sou ou, yon misyon l ye. M ap mize twòp. M gen bagay m pral regle, m ap tou di w sa m ap fè a. M ap tou ap fè l yon fwa. Ok men. Yo, m gon patnè la men. M gon fanm m renmen anpil. Misye kòmsi, misye tounen kòmsi m te ka di w yon pè las. Tankou m te ka di w misye kwaze m an kwa wouj, m pa ka gen fanm nan. M pa wè ni de ni twa ki elimine misye. Men m pa vle elimine misye a men pa m m ap ba w fè misyon an, paske m gen dèyè de misyon nan men m deja. Wè sa m di w la frè? Ok, ok. M ap tande w men, m ap tande w atis. Sa m ap fè la, wè pandan n ap pale la, n ap fè l yon fwa. Yon fwa l ye. Yon fwa. Pa nou, non pa nou. Misye rete nan kay la pi ba la. Misye gon fanm, misye ban m pwoblèm anpil pou Renèt. Ban m mete w alèz. Ok. W ap fizye misye pou yon fwa. M pral pran zam nan pou ou la pandan n ap pale a. Fò ban m foto misye tou. Ah, monchè tout bagay, m ap voye tout bagay pou ou pa WhatsApp, monchè, konn bagay sa w pa fè konsa. M ap tou lage y. Ou mèt lage. Yo, met granmoun sou ou, papa. Ok. Pa ka rete non, man. M ap lè zam nan pou ou. M ap tann ou atis. Ok, bon. M jere sa. M jere sa. M jere sa. Atara, jodi a se dènye jou pou m ba w Bresson Dickinson. Ok. Mwen bezwen èd ou. Ou konnen travay la pa fasil. Ou mande m èd, m pa gen pwoblèm. M ap ba w bakòp mwen. Men yon sèl bagay m ap toujou di w Sabine, bat pou pa fè kou rate. M vrèman prese m pa ka rete fè anpil pale avè w non. Fè tout travay ou pwòp Sabine. chita la, bebe. Solèy cho konsa la. Se kòman w ye la? Konnen, anfòm wi. Cheri, ban m di w, ou konn jis yon fyète pou mwen jodi a, pandan m vin sou pak la avè w la. Ou serye? Ah cheri, ou konnen. Depi lè m bò kote w, m pi alèz. Ou pa janm pa gen bèl pawòl sa yo pou mwen. Ah cheri, ou konnen. M gen bèl pawòl pou madanm mwen, si m pa ba w bèl pawòl, kiyès ki pou ta ba w bèl pawòl? Bon, cheri, depi tann dat nou vini la, men yon bon ti bo ou pa janm fè avè m. Pou ki rezon w ap fè m soufri la? Ou fè bagay avè m jodi a, ou fè bagay avè m demen, toujou menm bagay la, menm dosye a. Men pou ki rezon m pa ka konprann sa vye. Poukisa w ap fè m soufri konsa? Men yon bon ti bo ou pa janm vle fè avè m non. Tout lajounen jounen se kout machwè, kout machwè. Mwen bagay sa a m pa ka atann vye. Fò w panse avè m tou. Men mwen di w sa deja, fòk nou marye avan. Se koutim sa ki gen lakay mwen, si w pa marye avèk mennaj ou, pa ka al nan fè sèks, lanmou avè l. Si nou pral nan fè lanmou, lanmou an ka rive fè sèks, se la, se la bagay la gen dwa vin pi grav pou nou an. Paske. Ban m di w, menm yon ti bo, yon ti bo, pou fè yon ti bo pou mwen fò sou do men oswa e la bebe. Men ben, n ap arive fè l, men Fòk ou marye avèm ok. Oh, ti moun la! E pa vin touye m, Evens? Kòman w fè antre nan, kòman w fè antre vin touye m? Oh, oh, son mechan w te ye la? M pè w. Se w ki fè m sa? Sa m gen avè w? Kisa m fè w? Di m non. Ale avè m. Pou vin lakay mwen pou vin toufe m, pou vin tchwe m la, di m non. Epi ban m di w. Ale avè m. Epi ban m di w. Epi je w chèch. Oh, ale avè m. E touye m t ap touye w la, wi. Poukisa? Sa m fè w? Touye m t ap touye w la. Ebyen se pa Bondye non. Je w chèch anpil. Epi ban m di w. Sa w fè la? Sa m fè? On bagay m voye w fè w gentan damou gen mwa edmi, mwa kèlke jou la m pa tande w. E w ti aske w konnen e mwen k ba w on ide, ou gentan pran nèg ou damou. Bon ban m di w yon ti bagay, ou panse w se yon fanm m ap janm ka kite? On fanm dous tankou w, on fanm ki retire strès nan mwen. M wè w nan lari, dènyèman la m wè w nan lari a m rele w fè stil sou mwen, mwen menm ou twazyèm bagay. Oh, se yon jalouzi k fè w fè eta sa pou w vin lakay mwen, pòt mwen fèmen, ou ouvri pòt mwen, vin toufe m lan. Ou pa lè w fin gade ou pa wè vye bagay m pa met sou mwen tèlman m pa fè anyen m vin tounen a vye lepè ou wè menm cheve m moun nan wè m nan lari moun ap pale mal yo di gad kòman ti nèg la lage kò l hein se ou k koz tout bagay sa yo si w jere m yon bagay yon jan m pa tap lage kò m konsa manmi. Kòman mwen fò konsa? M ap fawouche. Men an pasan An jwèt man, chemiz lan fò sanble avèk yon vye lepè vre wi. Kounye a ou jwenn bòl grès ou, kounye a w ap fawouche m kounye a wi, pa ye konsa wi. M di w, ebyen bon, ou konn sa k fè m pa oblije nwi? Paske dèfwa lè moun yo gen lajan, yo toujou mete yo yon fason jis pou moun pa konprann yo. Kounye a ou pase m nan rizib, kounye a ou pale m de kesyon chemiz, bon. A cheri! Ou ta rele sou kò w, kounye a se ou menm k ap fawouche. M di w, ou pa renmen mennaj ou konsa? Ah bon, ou konnen. Ay, se pou ou m ye. Pran kè. Ah bon, ou konnen, ou konn se madanm mwen, tout sa w vle, m vle tou. M renmen w konsa, ok? Pa okipe moun k ap pale. Mete tèt ou sou madanm ou. Oh! Pou la premye fwa, papa. Ou sou madanm mwen. Poukisa w fè m wont konsa? Mwen oblije, manmi. Bebe, sa w panse si n al apiye la? Paske m gen yon sipriz pou ou. Ah cheri, ou konnen depi se depatman bay sipriz, ou konnen mwen renmen wè sipriz. N al ban m sipriz la, manmi. Ok. N ap leve? Ok, nou fè sa. Bon m kwè w gen madanm ou. W ap pale de madanm? M panse ke si madanm mwen te, ou pa tande, ou pa janm tande sa. Fanm deyò pi dous. Non ou gen madanm ou mwen fanm ou gen vi w mwen fanm gen vi pa m mwen menm se kounya m gen yon Bondye bon moun pou m fè vi m se pou m fè vi m. Ou gen madanm ou ret a madanm ou dja kite m repo. Ou te renmen m konsa, se konsèy ou te ban mwen pou m t al chache nèg. Ou pat pran m, ou pat kite vi w gen an, fwaye w gen ou pat kite l pou te ansanm avè m. Tout sa pase mete w deyò la. Paske mari m pral vini la, m pa vle pou mari m vin jwenn ou la. Mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò. Mari m pral vini, m pa vle pou l wè w la, pou w antre la. Leve, leve, leve. Leve, wè m poze. Leve w ale, leve, leve, mari m pral vini, m pa vle pou m Sou ton, sou ton, mete m deyò. Sou ton, mete m deyò. Bon, m moutre w, bon, mwen menm m te la anvan lè, bon, jodi a fò m wè nèg sa. Bon, m moutre w, bon, m kouche. Bon, m kouche. Pou m konn kay sa, se, m vle wè nèg sa. Nèg sa w gen m vle. Bon, m soti. Ha? M pral fè w soti. Ale tenten la kounya la. Bon, m kouche, bon, m estoke m.